Bonjou oubyen bonswa, sa depann de kilè w ap gade videyo sa. Nan videyo sa jodi a, mwen vin aprann nou kòman ou ka kache yon aplikasyon sou telefòn ou an. Kèlkeswa aplikasyon ou vle sou telefòn ou an, ou ka kache l pou okenn moun pa wè l, san ou pa bezwen mete kòd sou li. Tou senpleman ou kache l, ni mesaj p ap monte si yon moun voye mesaj ba ou, okenn notifikasyon p ap parèt. Tou senpleman lè ou bezwen itilize l, w ap itilize l. Pou fè sa, ou prale sou Play Store. Ou pral download yon aplikasyon ki rele Apex. Men ni Apex, se premye anlè a la, w ap pran l, w ap fè enstale. Eskize m si nou wè m ale byen vit, se paske m pa vle fè videyo a twò long. Pandan l ap enstale a, m ap envite di ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pa bliye fè sa pou nou ka toujou rete konekte. E m ap tou pwofite remèsye tout moun ki te abòne ak chanèl la ki fè ke nou apèn rive avèk 1000 abòne. Mwen di nou mèsi anpil avèk tout moun ki te toujou la, toujou ap sipòte nou. Ok, la aplikasyon m nan fin telechaje, m ap fè ouvri l. Ok, la li ba ou 2 fòm, li gen vètikal, orizontal. Se ou konn ki fason w ap chwazi. Si w vle aplikasyon yo pase monte oubyen soti de la goch vè la dwat, se ou menm ki konnen. Men ou menm w ap fè next. Oubyen swivan, sa va depann nan ki lang li ye sou telefòn ou. Lè rive la ankò, w ap fè next. Lè l rive la ankò, w ap fè next. La, w ap fè skip. Skip. La ankò, w ap fè skip. Ok, la aplikasyon m nan deja prè. W ap peze kote ki make home screen. Ok. La a, nou rive nan fon aplikasyon an. La, w ap seleksyone Apex Launcher. Ok, e w ap tounen ankò nan bouton tan pou ale sou fon dekran. Ok, kounye a la, kisa w ap bezwen pou fè? Ou prale kote, ou prale nan aplikasyon an, ou wè ki make paramèt. Men, se pa paramèt telefòn nan nòmal la, se paramèt Apex la. W ap jwenn li la, w ap klike sou li konsa. Lè w rive la, ou prale kote ki make aplikasyon maske. W ap klike sou li. Ou prale kote ki gen pati an ble a ki make aplikasyon maske ankò. La, w ap chwazi ki aplikasyon ou vle maske a. Si m ta di mwen menm, m ap maske Banco Estado, m ap maske kalkilatris, m ap maske Chrome, mwen prale, m ap maske Facebook, Facebook Lite, m ap maske kote, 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 m pral maske WhatsApp, m ap maske WhatsApp, m ap maske YouTube. Ok, la m genyen 7 aplikasyon ki seleksyone la. W ap klike sou pati ble a la. Beng. Imedyatman w klike la, aplikasyon ou yo deja maske. Ou wè m ap montre nou, m sòti. M ale nan tout aplikasyon m la, m pa ka jwenn WhatsApp la ankò. M pa ka jwenn ni WhatsApp, ni Banco Estado, tout sa m te maske yo, yo deja pa la. Menm si w ta ale anlè a la, ou ekri yo. Pa egzanp, bon m montre w, Banco. La, aplikasyon sa pa egziste sou telefòn sa. Si w ta make WhatsApp, aplikasyon sa pa egziste sou telefòn sa. Pa gen okenn moun k ap ka jwenn aplikasyon sa sou telefòn ou an. Sèlman kounye a ou menm, si w bezwen ouvri aplikasyon sa pou itilize l, ou prale menm jan, ou prale nan aplikasyon maske ankò. Kounye a la ou jwenn tout aplikasyon te maske yo. Ou bezwen demaske, w ap fè devwale. W ap fè devwale, devwale. Chak fwa w make devwale, se kache yo p ap kache ankò, y ap parèt. Devwale, ou devwale, devwale. M devwale. Ok, la m devwale tout aplikasyon m yo. M pa gen aplikasyon ki sere ankò. Fò m al pran sa m di a. Ok. Ok, la nou wè men Banco Estado m nan gentan tounen. Men si m make Banco la, men ni Banco Estado m nan gentan moute la. Depi m mete W la, w ap wè WhatsApp mwen gentan moute. Depi m mete Y, YouTube mwen gentan moute. Se kounye a m demaske aplikasyon yo. Se yon ti bagay ki trè fasil mezanmi, sèlman tout sa w pa konnen yo toujou di l pi gran pase w. Ok mezanmi, mwen di nou mèsi paske nou te chwazi ban mwen yon 5 minit konsa nan tan nou pou nou te gade videyo sa ansanm avè m. M ap mande nou, di m sa nou panse, kite avi nou, sa ou panse, sa ou renmen, sa ou pa renmen. Mwen prè, si w gen kesyon ou mèt poze l, mwen prè pou m reponn ou si w ta gen yon bagay ke ou pa konprann. Mèsi mezanmi, n ap kwaze yon pwochèn fwa ankò pou yon nouvo videyo. Pa bliye, avan menm ou fin gade videyo a, abòne ak chanèl la, pataje videyo a, envite yon fanmi w, zanmi w pou rete sou chanèl la. Ok, n ap wè yon lòt fwa ankò.